Bonjou, bonswa tout moun. Ankò yon fwa, se Alice Arthur, mwen ansanm avèk nou pou nou pale de taks. M vin reponn yon kesyon ki ekstrèmeman enpòtan ki fè pati de aktyalite jodi an egalman. Mesye Alix, èske li yon obligasyon pou m fil taks oubyen pou m pa fil taks, m ka kite, èske m ka kite lajan pou IRS oubyen m dwe? Ok. Sa se Alain ki poze m kesyon sa. Ok. Nou pral eseye reponn li pa byen rapid. N ap pran yon ti tan pou nou reponn li, pou nou kapab eksplike. Mwen menm, jeneralman, avan tou, m ap fonksyone nan eta Massachusetts. Kou m di eta Massachusetts, jeneralman Ayisyen idantifye eta Massachusetts kòm Boston, ok? As a real estate agent, m ede moun achte kay, vann kay, m ede moun jwenn kredi tou, m fè w pran kontak ansanm avèk loan officer pou kapab fè w jwenn lajan pou prete, pou achte kay. Si w vle vann kay ou genyen an tou, m ka ede w nan pwosesis la. Toudabò, ann pale de èske w vle, èske w dwe fil taks oubyen pou pa fil taks. Mwen menm, jeneralman, m konseye tout moun mwen byen ansanm avè, menm mwen menm, sur le plan personnel, pou yo fil taks yo chak ane. Paske kou w fil taks chak ane, ou klè si w ap gen yon refund, ou gen refund nan, si y ap ba w lajan, yo ba w lajan, si w ap dwe IRS, pou w konnen ou dwe IRS pou peye l back. Ok? M ap eksplike mwen. Jeneralman, nou konnen, e lòske w nan travay, ou peye taks par l'intermédiaire de lajan w ap touche nan travay la. Lòske ou peye taks, ou fil, e ou peye taks nan travay la, nan lajan w ap touche chak 2 semèn yo oubyen chak semèn yo, ou peye taks lan nan fen ane si w gon yon lajan ou si w gon yon refund, ok, w ap genyen l, w ap konnen, ou klè, ou konnen sa klè nan tèt ou ke ou te overpay, ou te peye plis taks oubyen ou te peye ase de taks pou te kapab resevwa lajan. Men, gon bagay ki enpòtan, lòske ou pa peye ase taks epi se ou menm ki pou voye lajan bay IRS. Si ou pa fil taks, ou p ap konnen. Oubyen si ou neglije fil taks, ou p ap konnen. E mwen menm m toujou pale ansanm avèk tout odyans mwen an sou YouTube, tout odyans mwen an sou tout rezo yo, Twitter, tout rezo yo sou Facebook, m toujou di yo, pito an afè ansanm avèk tout kalite enstitisyon isi, men depi w an afè avèk IRS, se e gwo koze li ye. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di ke kisa IRS pi bon bagay pou genyen se fil taks ou a tan chak ane. Ou genyen pou fè sa ant fen janvye jiska mitan fevriye. Toujou aranje w pou w fè sa. Paske, kisa li ye ojis? Si ou kite lajan an, ann di, jeneralman pou ane sa a genyen an mwayèn tax return yo, moun k ap jwenn lajan yo jwenn anviwon 1700 dola. 1700 dola nan taks yo back. Ann di ou menm, ou jwenn 2000 dola. 2000 dola sa a, si w ale w fil taks ou, yo ba ou li, yo ba ou l back paske ou te peye taks sa a nan travay ou, ou ka pran lajan sa a si w poko ap itilize li, ou ka pran ou mete l nan yon saving account a 4 pousan to denterè anyèl. A 2000 dola, ou mete l a 4 pousan, ou fè benefis kanmenm, w ap fè 80 dola benefis sou li, paske w mete l a 4 pousan pou yon ane. Men si w pa fil taks, ann di se dwe w dwe IRS. Paske IRS pa nan jwèt li menm. Chak jou ki pase, si w dwe IRS 1000 dola, ou pa fil taks lan, l ap konsidere ke w dwe l 1000 dola. Epi chak jou ki pase, gen de bagay ou peye sou kòb sa, sou 1000 dola sa. Ou peye enterè chak jou sou li, epi ou peye penalties chak jou ki pase. 1000 dola sa, si ou vin di ok, lòt ane, m ap peye l, 1000 dola sa, bizarman, l gen dwa monte nenpòt 2500 dola, jiska nenpòt 3000, 4000 dola. Donk, paske se chak jou peye ni enterè, ni penaliti sou li. Fò w evite bagay sa yo, fò tèt ou klè. Ou konnen w pa an afè avèk IRS, ou pa an afè ansanm avè l. Evite sa. Mwen menm tout moun ki vin, paske gen de moun ki vini, ki vini kote mwen oubyen k ap poze m kesyon sou sa, m pa yon ekspè nan taks. Men m fonksyone ansanm avèk anpil CPA, m fonksyone ansanm avèk anpil loan officer. Tankou, men CPA yo, m fonksyone ansanm avè yo anpil, m pran, m aprann anpil nan men yo. Ok? Men ou menm ki konn poze m kesyon anba taks la, li toujou mye pou fil taks ou regilyèman paske IRS pa nan jwèt. Nan tou 2 sans yo, ou fil taks ou jwenn lajan w menm lè w pa t ap ko bezwen lajan w ka mete l sou saving account ou avèk enterè, y ap peye l ou. Si w kite l sou IRS menm lè w te gen lajan pou te resevwa, si w kite li nan men IRS, IRS p ap mete yon goud sou li. Vo mye ke w pran l, ou fil taks ou pran li, epi ou aranje w, ou mete l yon kote pou l fè pitit. Donk, jodi an la, nan majorite dè ka, fò nou prete atansyon, fò nou mande CPA nou, tankou, fò nou mande CPA nou. Nou ka poze yo kesyon an pou nou konnen sa k pi bon pou nou. Nou ka mande nan travay nou an tou, kòman nou kapab fil dokiman pou nou konnen konbyen taks travay la ap pran sou nou chak tan l gen pou l peye nou, pou l kapab peye taks pou nou. Pou nou ka gen yon ide klè de ès konbyen, tankou, èske n ap plis resevwa, gen posiblite pou nou resevwa lajan oubyen n ap gen plis posiblite pou nou peye lajan. Paske moun ki gen biznis yo tou, fò toujou aranje ou, odela de tout write off yo, fò toujou aranje ou pou peye taks regilyèman. Menm la a tou, moun ki gen biznis yo, si w ka peye IRS taks chak 3 mwa, li toujou pi bon paske gen posiblite si biznis ou ap fè randman, ap fè lajan, toutotan ke w peye taks chak 3 mwa, li toujou pi bon paske si ou dwe IRS, IRS p ap fè lòt bagay ke li tou kontinye mete ni enterè avèk penalties epi l ap monte nan fen ane. Toujou prete atansyon ansanm avèk sa, se bagay ki very tricky. Kesyon sa a, ki moun ki poze m kesyon sa a? Alain ou poze m kesyon an. Dènyèman, e gen plizyè moun ki te poze m kesyon an tou. Epi, pli prè de mwen, te gen yon bèl sè mwen ki poze m kesyon sa a, paske l t ap anvizaje pou l pa pou l pa fil taks ane sa a. Mwen menm, m konseye tèt mwen, mwen menm m ap fil taks. Mwen konseye nenpòt ki moun k ap tande mwen, fil taks. Ou gen dwa pa fil taks tou. Men mwen menm, konsèy nòmal mwen, se menm jan ansanm avè m ou ta dwe fè. Paske nou konnen jeneralman, sa, si nou poze m yon kesyon, se jan mwen menm mwen fè l e konsa mwen menm m ap di nou. Pou evite pwoblèm, fil taks ou kòrèkteman, m kwè l ap fini nan apati di dezyèm. M panse l ap fini nan range 15 avril oubyen m pa konn si l ka ale jisko 18 avril. Men l ap fini ant 15 jiska 18 avril ane sa a. Ok, donk ale al fil taks si w gen yon ti kòb pou jwenn, pou jwenn li. Si w gen yon ti kòb pou peye tou, pou peye l pi rapid ke posib. Pou evite taks ansanm avèk penalties ke IRS ap fè w peye. Se te Alix Arthur Gaillot ankò yon fwa, si nou gen nenpòt ki kesyon nou ka toujou poze yo. Pa bliye non, anba videyo sa a n ap gen link si nou vle aplike pou kat de kredi, si nou vle yon seri de enfòmasyon, si nou vle monte sou lòt paj ke m genyen yo, tout disponib anba videyo sa. Nenpòt ki kesyon, kontakte mwen ankò yon fwa, 774 381 16 87, si nou bezwen achte kay nan Massachusetts, si nou bezwen vann kay nou tou nan Massachusetts, si nou vle jwenn lajan loan officer ki pou ba nou prêt, ede nou prete lajan pou nou achte kay, mwen disponib pou m kapab ba nou oryantasyon e guidance nesesè pou nou kapab finalize pwosesis la. Se te ankò yon fwa Alex Arthur Gaillot. À la prochaine.